Konsila Repiblik Dayiti nan il Turks and Caicos, nan ide pou fasilite chak grenn Ayisyen pou kapab fè paspò, chwazi konfeksyone videyo sa. Tanpri gade li jiska lafen. Men kisa w ap bezwen pou fè paspò w. Batistè oubyen ekstrè dachiv ou, ansyen paspò w si toutfwa se renouvle w ap renouvle. Yon kat idantite ak foto, Ayiti oubyen TCI. 2 foto paspò. W ap bezwen 2 temwen si w ap fè paspò premye fwa epi w pa gen kat pou idantifye w. Men lòt pyès yon moun ap bezwen si li marye. Ak maryaj ou si w se yon madanm marye, ak divòs ou si w se yon madanm marye divòse, ak desè si mari w mouri epi w ta vle itilize non jèn fi ou oubyen non ansyen mari w. Si paspò w poko fini epi li pèdi, w ap bezwen bay yon rapò polis kote ou te fè konnen paspò ou te pèdi pou konsila ba w yon lòt paspò. Tout timoun ki poko gen 18 lane dwe akonpanye ak manman oubyen papa pou otorize yo fè paspò. Si manman oubyen papa pa la, fòk gen yon lòt moun ki gen pou pi piti 18 lane ki resevwa manda konsilè de yonn nan paran yo pou kapab fè paspò a pou timoun sa a. Si moun nan fèt nan peyi TCI, l ap bezwen batistè ki bay prèv ke papa li oubyen manman li se Ayisyen. Tout moun ki gen laj mwens ke 18 lane ap jwenn paspò 5 lane. Men tout moun ki gen 18 lane oubyen plis ap jwenn paspò 10 lane. Note byen, pou tout lòt kesyon, rele konsila nan 649 946 66 66. Se te yon mesaj konsila peyi Dayiti nan peyi Turks and Caicos Islands.